Bonjou oubyen bonswa tout moun, sa pral depann de lè wap gade videyo. Si w apèn antre sou chanèl sa, Kote Haitian ap di w byenveni. Nan videyo jodi a, nou vin moutre w kijan ou kapab kreye yon nimewo entènasyonal ki valide nan peyi Etazini e Kanada nòmalman. Ou ka fè apèl sou li nòmalman, ou ka tèks nòmalman. Bay videyo a yon like si w potko fè sa, e si w potko abòne avèk chanèl la, pa bliye desann anba adwat videyo a, peze bouton s'abonner a e peze ti klòch notifikasyon an yon fason pou pa rate okenn videyo sou chanèl sa. Avan n ale pi lwen, Forte Haitian ap kite yon ti kesyon pou nou epi n ap bay avi pa nou nan espas kòmantè a. E nan fen videyo a, n ap reponn li pou ou. Nòmalman se pa yon kesyon, se yon enim. Forte Haitian ap di yo, di m kisa w jwenn yon fwa nan yon minwi, de fwa nan yon moman e jamè nan yon jou. Kisa w jwenn yon fwa nan yon minwi, de fwa nan yon moman e jamè nan yon jou? E nan fen videyo a, n ap reponn li pou ou. Gade videyo sa jiska lafen pou pa pèdi yon segond nan videyo sa. Si w ta renmen konnen kijan pou kreye yon nimewo entènasyonal ki valide nan peyi Letazini e Kanada nòmalman, n ap pran yon poz rapid rapid, n ap tounen. Patrick Haitian ap di w mèsi pou pasyans ou dèske ou te rete nan kòmansman videyo a. Medam e mesye, si w gen telefòn Android ou ap bezwen Play Store telefòn ou. Mwen menm, kòm mwen menm se yon iOS mwen genyen, w ap bezwen App Store. W ap rantre sou App Store. W ap bezwen yon aplikasyon rele Text Now. Ou prale nan ba de rechèch la, epi w ap tape Text Now. Mwen menm, m gentan genyen l deja, w ap chwazi aplikasyon move blan sa, Text Now. Ok medam e mesye, kòm m gentan genyen l deja, m pral montre w kijan pou konfigire l. Premye bagay w ap gen bezwen, w ap gen bezwen yon kont Google pou konekte. Ou prale, w ap enskri, ou prale nan sign up. Si ou pa gen kont Google la, ou prale nan login, ti login sa ki anba a, pou kapab enskri sou li dirèkteman. Kòm mwen menm mwen gen yon kont Google sou telefòn mwen, m ap enskri sou sign up. Epi, m ap ale continue with Google. Continue. Ok, kòm mwen gen plizyè kont Google, m ap chwazi youn, m poko konekte, ok. Fortech Haitian. Ok, medam e mesye, li di m seleksyone yon number free. M ap kapab seleksyone kèk nimewo ki la. Pa egzanp, 860, gen youn nan yo ki peyant. M ka seleksyone sa ki make free akote sou bò dwat sa. Ok, m ap seleksyone 860 777 01 29. Si w vle gen lòt peyi ankò, ou prale anba nan refresh number, y ap ka ba ou lòt area code. Ok, 681. Ok, mwen m ap pran 681 321 23 11, epi w ap peze continue. Ok, li di m erè, m ap chwazi youn nan sa yo, free. Bienvenue dans TextNow, utilisez votre numéro de téléphone pour envoyer un SMS ou passer un appel. Medam e mesye, w ap ka rele Etazini, Kanada, free. Make sure ou gen entènèt sou telefòn ou. Depi ou gen entènèt sou telefòn ou, w ap gen aksè pou rele Etazini, Kanada. E ou ka fè tout tan ou gen entènèt, w ap ka fè plis tan ap pale ansanm avèk moun e w ap text ansanm avèk yo. Si w bezwen pase yon apèl sou aplikasyon sa, w ap klike nan ti ikon sa ki anlè a, konsa. Epi w ap rantre nimewo a. Oubyen si te Kanada, ou prale nan ba de rechèch la, w ap tape Kanada. Ou kapab remake gen plizyè lòt peyi la, men plizyè lòt peyi yo, se yo ba ou aksè sèlman pou kapab peye pou rele lòt moun nan lòt peyi sa yo. Men de peyi sa yo, Kanada, Etazini, w ap gen aksè pou rele yo free depi ou gen entènèt. Ok guys, m panse mwen rive nan seri pou m reponn kesyon mwen te poze nan premye pati videyo a, ki se te, kisa ou jwenn nan yon minwi, de fwa nan yon moman e jamè nan yon jou? Nou konn sa l ye deja, c'est la lettre M. Se lèt M nan. M, ou jwenn M yon fwa nan minwi, ou jwenn M de fwa nan moman, e nan yon jou, pa gen M. M n'existe pas. Pwotekechi n ap di w mèsi dèske w te rete nan fen videyo sa ansanm avèk nou. Pataje videyo yo, bay videyo yo yon like. Si w potko fè sa, kite avi pa w nan espas kòmantè a, di sa w panse de videyo sa. E di kisa w ta renmen nou pote pou ou nan pwochèn videyo yo. Babay tout moun, n ale, n ap tande menm chanèl sa ankò nan yon lòt seri videyo sou chanèl Pòtek Haitian nan, n ale. Humm.